Ok, ok, kanpe dwat, kanpe dwat, kanpe dwat. Kote m ka pale avè w la? Sa e zonbi a? Sa e zonbi a. Sa e zonbi a li ye. Ou tande? E m kapab di w, zonbi, e pa fè m te ka fè w wè l non. Men w bezwen wè l, m fè w wè l. Men zonbi pa sou moun. Ou konprann? Alò lè w bezwen wè l, m fè w wè l. Men se lajan sa yo l ap veye. Wi, se lajan sa yo ke l ap veye. Men talè a m te antre la, m te pase bò sèkèy la, m pa t wè l. Enben se sa mwen di w, mwen di w si ou te vini pou mal, m te ka fè w wè l. Ou konprann? Men ou mande m, kòm w ap mache, ou antre nan lakou a, ou ap mache, m kapab fè w wè l. Èske w konprann sa m di w la? M kapab fè w wè l. Trankil, trankil. Ou konprann? M kapab fè w wè l. Enben, pa gen pwoblèm, men si gon dènye mo w ap kite pou moun ki pral gade videyo sa, se kisa l t ap ye? Pou byen di w gason m, tout moun ki konn, tout moun nan lawonnbadè, keswa lòt bò l te kapab ye, ki konn sa lakou Dalveus ka bay. Ou te mèt malad, keswa pwoblèm ou genyen an, ou konnen m prè m ede w. Nan lakou Dalveus pa gen manti. Ou byen se bòlèt, ou byen fè yon sakrifis, ou byen w siyen yon kontra lajan pou lajan. Gen la m ap siyen l pou ou, men devan dyab la dirèkteman, e pa ou konprann? M ap siyen la kontra a la pou ou. Èske w konprann? Men lè m prezante devan dyab la dirèkteman, m jwenn kondisyon jan ke ou bezwen l. Ou konprann? E wè, se papa m li ye, e li anonse yon boul bòlèt ki se le 15. Ou konprann? E tout moun k ap gade, li anonse yon bòlèt le 15. Ou konprann? Yon moun ta vle patisipe, se lajan pou lajan l ye. Ou konprann? Bòlèt li anonse a, se lajan pou lajan l ye, le 15. Ou menm ki vle patisipe, kontakte l rapid pou w ka patisipe. Ou konprann? E kòm tou ou menm ou la, e ou kòmanse, fò w fini. E pa vre? E sa w wè la dirèkteman, se yon ekspedisyon m pral fè pou timoun an m ki malad. Èske w konprann? Paske gen anpil tan l ap soufri ak yon maladi. Èske w konprann? E zonbi a li menm? Zonbi a ki pral fè ekspedisyon an pou ou? Non, zonbi a li menm, se zonbi a la pou l veye lajan sa yo kanmenm. Ou konprann? Li la pou l veye lajan sa yo. Zonbi a pa gen rapò avèk zonbi sa m genyen la, m ka di w. Li ka veye lajan. M ka voye l si ou madanm ou l kite w. M ka fè ekspedisyon l la. Jounen an p ap pase la, l al pran l mennen ba ou lakay ou. Konprann? Paske gen moun ki pa renmen lè fi a kite l, lè l rele, yo di men kijan y ap ede l, li di non m pa dakò. Mwen m ka voye zonbi sa al pran l mennen ba ou, jan jounen an pral ap mennen ba ou. Konprann? Se konsa paske nan lakou pa gen, isi pa gen manti. Sa w bezwen n ap ba ou l. Ok, e bon, an nou swiv ekspedisyon an. E non, an fin gon bagay tou. E ou te vle wè l, fò w wè l. Jisteman, se dirèktè m pral fè yon operasyon ke pou li byen soti, pou l al nan plas li. Ok, pa gen pwoblèm. Paske travay sa pa ka fèt devan l. Dakò. Ou konprann sa m di w la? Paske se yon zonbi ki rèd li ye. M ka fin fè l la, lè w gade l vole la epi l al fè dega. Wè Ya. L al fè wout li. Tande? Kounye a w k ap gade la, wè l ap fè wout li, l pa la. Ou konprann? Men yon moun ki vle mete men, ki an lakou a, wè sa pè sa. Kòm ou tou la, ou kòmanse, fòk ou fini. Mwen menm se konsa m ye, depi m kòmanse fè l, fòk ou wè sa k ap fèt la. E pa vre? Men, sa w wè la? Ou wè medikaman? Sa, m pa konn sa l ye non. Anben. Pase, se sou sa m ye, ou vini fòk mwen fè w wè l. Ou pa bezwen pè non. Ou pa bezwen pè. E si, m te kapab di w, si gen yon moun tou ki ta renmen tcheke lakou a, ou kapab kite yon nimewo pou li. Ou konprann? Ou kapab kite yon nimewo pou moun nan kapab rele. Nimewo a se kisa l ye? Li ka rele, li ka rele nan 32 37 33 40. E si l pa jwenn sou li tou, li ka rele sou 41 73 64 62. Ok, pa gen pwoblèm. Sa se nimewo lakou a. Tout moun konn kiyès lakou Dalvez gen ladan. Pa gen pwoblèm, mèsi paske w t aksepte nou an. Pa gen pwoblèm zanmi.